Yeah, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye la, nou anfòm? Bon. Jodi a nou pral travay. Nou pral fè kèlke minit travay la nan Adobe, nan Adobe Premiere Pro CC. Gen vèsyon 2015 nan la. E la, m pral ouvri yon pwojè. M gen ansyen pwojè la, men m pral ouvri yon nouvo pwojè pou nou wè lè m ap kòmanse kòman m kòmanse. M ap fin moutre nou sa, pi devan an, m ap moutre nou lòt bagay ankò. Ou konprann? Pi devan m ap moutre nou lòt bagay ankò. Men m ta renmen nou abòne sou chanèl la, mezanmi. Chanèl la vrèman, vrèman, vrèman pòv. M ta swete nou abòne sou chanèl la pou chanèl la ka pi gran, paske chanèl la yon ti jan mens. Chanèl la mens nan moman, moun yo. Chanèl la mens, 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 mens. Nou p ap pale anpil, nou pral kòmanse yon fwa. Nou pral kòmanse yon fwa. Bon. Mwen menm lè m ap travay sou Adobe, premyeman, lè n ap gade la a, sa gen pou m kòmanse. La yo di m nouvo pwojè, e yo vle di m konvèti pwojè de premyè nan yon klip. Non. Sinon, m pral travay nou, nou pral kòmanse a zewo nan nouvo pwojè. Nou peze la a. Lè nou fin peze la a, la yo di nou pou n prepare, la n ap prepare tankou jan n ap bezwen imaj la depi okòmansman. La a, sa nou wè k make la a, nou ap mete non. Sa vle di nou ka mete non sa n ap fè a, pwojè nou pral fè a. Mwen menm si m kòm m bay sou ansèyman, m ap mete G, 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 3 fwa. M met G, G, 3 fwa. La vle di ki kalite m ap, kòman m ap bezwen, nan ki poto, ki kanti, foto la, la, m ka mete l 35. La ankò odyo a, ki kalite m ap bezwen, bon, m ka kite l la. M ap kite l la, m ap mete l nan mwens la de odyo. La ankò, kòman m ap bezwen videyo a, DV, wè, m ap kite l nan HDV a. Lè m fini la, e mostrar em nombre de color, nan, ou ka kite sa konsa, ou jis peze aksepte. Ou tann pwogram nan ouvè, sa ta pral depan kapasite machin ou. La, si n gade la a, n ap wè nou gen yon kare, de kare, twa kare, kat kare, senk kare e sis kare. Ok. Pandan n gen kantite sa a, gen moun k ap di, oh, poukisa pwogram sa a gen tout bagay konsa? Bon, mwen menm, daprè mwen, se yon bagay trè fasil. Pa egzanp, sa a, sa k la a, sa e lè w fin mete tout pwojè w la, vle di, enpòte medio para empezar. La vle di w mete medio, lè w di medio, sa vle di mete kantite pou imaj ou genyen, sa w pral travay ou mete yo la a. Sa vle di w pou empezar pou w ka kòmanse. La a li menm, la se lè w fin mete imaj lan la kounye a, avan w mete l sou, kòman m te ka di non sa a, pou n te ka konprann. Avan w mete l sou espas, la línea de tiempo, sa rele lin tan. Avan w mete l nan espas tan, kote w pral travay la, coloque medio aquí para crear secuencia. Sa vle di mete l la a, pou mete l nan tan kote w pral travay la a, sa vle di lè la, ou mete l la. La ou repwodui l, ou jwe l la. Konprann? M pral ban nou ansèyman avan videyo, m pral chache yon videyo la, kenpòt videyo pou m moutre nou yon bagay. La, m kwè m gen videyo la. E m gen videyo la, mwen m chache videyo la, m pa konnen, m pral wè si m jwenn. Ok. M gen videyo la, wi, se Love Manman. Playa Nagua. M ap pran sa, m ap pran sa, m ap pran sa ki di sa toujou. Bon, sa toujou, m kwè se yon ansyen videyo lè m t ap kòmanse m te fè. La ou mete la. Lè w fini, si m vle m ka lage l la. Si m lage l la, de tout fason, l ap moute la. Men m ka mete l la, m ka lage l la tou. Ou konprann? M lage l la. La m tann li moute. La l moute. Si m te lage l la, li t ap, si m te lage l la, li t ap moute la. Lè fini t ap la tou. Toujou menm bagay la. Men m lage l la, m lage l la. Ok. La, lè m lage l la kounye a, si m bezwen wè sa m gen la a, paske la m p ap ka jwe l. E si m ta peze l 2 fwa, l ap vin jwe la. Men l p ap jwe la e l p ap desann la. La, m just mete l la. Fam. Pandan m mete l la kounye a, kounye a m wè sa m gen la a kounye a. La, dezyèm ekran e pou sa l ye. Epi m peze la. La m wè sa k ap jwe a la. M wè sa m gen la. Kounye a lè m fin wè sa m gen la, m fin jwe konplètman. M ka menm avanse l si m vle. E m fin jwe l konplètman. Lè m fin jwe l konplètman kounye a la, epi kounye a la m pral mete l sou lin tan kote m pral travay la. Sa n wè la a, lè m bezwen fè lòt bagay, efekto, m just peze la, l soti. Men l toujou la. Konprann? La, bagay. La m ap la m kontwole odyo tout bagay sa yo. Men e si pa ta parèt m peze l ankò, l ap, lè m peze la, e l ap kontwòl pou tan, e tan orijinal la la, l ap parèt la. Ok, la l la. La m pa bezwen kraze kò m pou li, men l la. Ou dakò sa m di nou an? So, ok. La ankò m ka ouvè sa, m ka tounen l. Depi m ouvè l la, tout sa m pa t wè la, m vin wè l la. La l tounen. Ou wè l? Ok. Kounye a la mwen si m bezwen travay la, n ap fè yon bagay trè rapid. Si m bezwen travay la kounye a, n ap rale l sa a, eskize m, n ap rale sa a. N ap rale l nou mete la. Nou lage l la. Ou wè l? La l moute la. Nou wè l? Li moute la. Nou wè l? Li moute la kounye a, kounye a la, si m pral bay koulè la, m ap seleksyone epi m ap chache effect. Sa k rele effect la vle di la, sa pral depan sa m vle fè avèk imaj la. Donk ou lè m la, m vin nan effect la. Lè m peze effect la, m chache effect m ap bezwen. Sa pral depan kisa m ap bezwen. Gen effect, ou ka chache Hollywood, ou ka chache, gen kenpòt sa w ap chache, m chache la. E nou gen anlè a la, se la si m peze, si m peze la, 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 la m ap enpòte e m ap ekspòte. Konprann? Gen, sa vle di nan Adobe yo pa di, sinon w ap renderizar la, so, an espanyòl, eskize m, se pa paske yo pa di nan Adobe. Ok, la. La m bezwen ekspòte, enpòte la. Sa se pou tout lè m ap konfigire, sa vle di la w ap bezwen pyès w ap bezwen, w ap pran la. Prepattern, sa ki konsa. W ap bezwen la pou clip, sequencia, e sequencia, ben, ou gen nan tan la, eskize m, marcador, la ou gen pou lè w fè ekriti, bagay sa yo, swa fè intro, ou bezwen fè ekriti, selon jan w bezwen ekriti, ou bezwen met nan imaj ou. La ou gen ekriti pou, ou gen pou grafik, ou gen pou plantilla. La ou gen espas yo pou travay, la vle di ou ka ranje espas sa ou gen. Wè men lè ou wè gen de ekran, si ou vle ou ka fè l yon sèl, ou ranje espas ou vle. E, ok. Nou gen la ki se ayuda, sa se si ou bezwen desann, e, si ou bezwen òganize l, ou bezwen aktyalizasyon, ou bezwen òganize pwogram ou. E m konseye nou, si ou pa twò fò nan pwogram nan, si ou fin gen pwogram nan, ou fin, si se yon zanmi w ki enstale pou ou, ki fin krake l pou ou, e pou pa fin twò vin e jwe lan pati sa la, paske m pa konseye w la, vle di inisye sesyon, l ap mande w kwent, fin, sa vle di, lè w gade, eskize m, pwogram nan ka bloke nan men w. M pa konseye w pou vin nan pati ki di ayuda, ou an anglè l ap di w help. Ou konprann? Ou fransè, m pa konnen si èd, m pa konprann. La ou gen ventana ki se tankou se yon Windows. Ou konprann? Apre sa la, e la pati sa ankò vin gen pati ansanblaj, ou gen pati edisyon toujou, gen koulè, efè, odyo. Pou travay. Men pi devan m ap montre nou mezanmi fè kanal la mache e m ap di nou pati anba tou, nou gen kote bibliyotèk, enfòmasyon, e mèkado. Tout sa yo m ap fè nou, m gen pou m fè nou konn tout bagay sa yo. So, fè nou fè kanal la mache pou m ka ban nou plis toujou. Abòne mezanmi, fè kanal la rive sou 1000 abòne. Lè li rive sou 1000 abòne, kontinye toujou. Lè li rive sou 1000 abòne, m ap ban nou lòt videyo, kòman pou nou kontinye, kòman pou nou fè lòt bagay toujou. Konprann? Pati sa, m ap ban nou ti esplikasyon. E pati sa anndan la, m ap kite l lè nou fin abòne, m ap ban nou esplikasyon paske m pa vle ban nou tout on sèl kou. Men m ap di nou sa, la nou gen kote, la pati sa, la nou gen kote pou n koupe videyo a, pou n make videyo a, pou n koupe l, si n bezwen bay, fè yon efè ladan l pa, tankou si pa egzanp nou vle mete yon zam, fè yon zam jwèt tire, bagay sa nou make pati kote nou pral fè l fonksyone a, tout bagay sa yo, nou gen kote pou n koupe videyo a, epi etsetera, etsetera, kote pou nou ouvè l, pou nou fè l pi gwo, pou nou fè l pi, vire l, tounen l, etsetera, etsetera, mezanmi moun yo, one love, one love, one love, one love, one love. Ebyen, se sa m t ap di nou, epi nou konn bagay yo deja, e la nou gen pwogram nan la, so, la pa enpeche m jwe l, wè l, nou toujou jwe menm jan an. E sa e pati sa nou wè la, sa e nan lin tan an, sa vle di kote pou odyo, oubyen sa vle di ou ka, ou gen dwa jwe videyo, ou gen dwa bloke l, mezanmi, gen bagay, gen bagay. Adobe Premiere la gen anpil bagay nan li, epi sa ankò gon bagay nan Adobe la tou ka bay klik la, epi ou vin jwenn sa w bezwen, ou vin nan borrar, copiar, ou nan habilitar, ou nan anidar, tout bagay sa mezanmi. E pa bagay ki trè difisil yo ye. Nou ka panse yo difisil, men pa bagay ki difisil yo. E pa bagay ki difisil. Mezanmi moun yo, se pa bagay ki difisil. Ebyen, fò n abòne, fò n pataje. Paske aprè bagay yo ka vin jwenn nou san fòse. Men si n pa pataje, nou pa wè zanmi. Nou p ap ka ankouraje. Nou konprann sa m di w la? Nou p ap, m p ap ka ankouraje. Se sa l ye. Se sa l ye, anpil love. E anpil love. Nou dakò? Mwen dakò.